travay lakay la pou mwen menm. Kounya, te gon vye dam lakay la, vi ke se yon vye moun lavil sa ye. Vye moun lavil sa yo, pwòp yo se monte sou TikTok. Yo pa konn fè manje, yo pa konn bale, pa ka fè anyen. Lè w wè yo nan lari a, oh. Bon Jojo, rantre non. Patwon. Sa k ap di la? Jan di m te ye. Nèg anfòm. Nèg la sou jounen an lakay la bon. Ah, monchè, e kounya m ap pale la, kounya m gon pwoblèm la, m bezwen yon moun ki pou travay lakay la pou mwen menm. Te gon dam lakay la, ou konnen vye moun lavil sa yo konsa. Wi, se sou TikTok la. Yo se monte TikTok, dòmi tout jounen. Yo p ap fè anyen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a te gen youn ki t ap travay la, lè m wè sa, m gon zanmi ki vin la. Pou manzè fè manje, li pa ka fè manje a. Lè m vini fatra ki lakay la. Menm kay li pa netwaye. Kounye a m blije mete l deyò. Kounye a m di m ap pale ansanm avè w pou wè si w ka fè m jwenn yon moun ki pou vin travay lakay la pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E m konn yon dam, yon ti dam anba a. Ebyen ok. E m pral pale ansanm avè l pou m wè si l kapab vini. Moun andeyò l ye? Wi, manzè moun andeyò l ye, moun andeyò l ye. Ebyen depi se moun andeyò, ou mèt vin avè l pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, e m ap vini kounya la. Ebyen al chèche l pou mwen. Ok, dakò. Ok. Mizè a rèd nan bouda m Bondye. Mizè a rèd, rèd. Menm yon ti travay m pa jwenn. M pa jwenn anyen non Bondye. Oh Bondye, voye yon malere sou wout mwen non. Li ta ban m yon ti travay. M ta travay. Mezanmi. Bonswa madam. Oh, bonswa mesye. Kijan ou ye? Ah, m la m poze. E non pa mwen se Jojo. Ou menm? Non pa m se Sofia. Ah, ok, ok. Sa ou gen pou wè anba pòt la? M te nan travay, tèlman mesye a mal e m sot nan travay la, moun yo mal kounya m sot nan travay la, m bezwen travay. Ah, ou bezwen travay? Wi, m pa ka jwenn moun pou m poze kesyon, m pa konn zòn nan, konnen m pa tèlman konn zòn nan. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, e m gon patnè m al ansanm avèk, e m alèz ansanm avèk li. Misye di m konsa, e pou m chèche yon moun ki ka travay pou li. Men li di m, se pa moun lavil, se yon moun andeyò li vle lakay li. Ah! Depi sou pale m, ou gentan wè yon moun andeyò m ye. Paske misye di konsa, moun lavil se sou TikTok yo rete, dòmi. Sou kisa? TikTok? TikTok, TikTok. Ah, TikTok. Wi. Ah, ok. Kounya li di m konsa, se pa jan de moun sa. M pa konn bagay sa, m pa konn sa yo fè sou TikTok. Ebyen, ok, ok. E ki desizyon menm? Èske w ap pral ansanm avè m al gade travay? M prale kounya paske mizè a te twò rèd pou mwen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, ann ale. E pa pou dat m ap tann Jojo, Jojo poko janm parèt. E sa k pase? Jojo poko jwenn moun nan? Oh, antre non. Ok, ok. Ou mèt vini. E, kapab chita la, chita la. Bonswa. Bonswa. Anfòm? E, bon, ou li, se jan m te ka di la, m te chèche moun nan pou ou, men li ka pale ansanm avèk li. Li menm tou la di w a di desizyon pa w, li menm tou la pale ansanm avèk ou. Ok, ok. Kijan ou rele? Non pa m se Sofia. Ebyen, eskize m wi, eskize m wi, madam. Wi. E, wè ou li m fon ti deplase. Ok, ok. Mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Nou ka pale ansanm avèk lòt, n a di ki desizyon nou. Wi. E, bon. Se mwen menm ki te voye Jojo chèche w. Wi. Paske m te gen yon dam ki t ap travay ansanm avè m. Men, m wè manzè te gen bèl po, m konnen se yon moun li te ye. Manzè pa moun. Lè m di pa moun nan, pa santi sa ofanse w lè m di sa, paske gen moun nou wè gen bèl po nan lari, anndan kay li, pa gen koulè vre, paske manzè pa pwòp. Kounya premye sa k rive, manzè pa konn fè menm pyès, pa konn netwaye kay. M bay fon labouyi, m bay kòb pou l fè yon labouyi. Paske w konnen lè w gen yon moun ap travay ansanm avè w, fò w lage kòb nan men l pou l achte. Pandan l al achte bagay pou fè labouyi a, sa w konnen lè m gade li vin ansanm avè l. L achte magi djondjon. Kisa? L achte pat tomat. L achte bè. Pou l fè kisa? Pou l fè labouyi. E m gen yon sosyete ki te vin wè m. Kounye a lè m di bon, kijan bagay sa ye? Kounye a m di oke. M di sa pa ka fèt konsa. Men manzè pwòp li. Se sou TikTok li ye tout jounen, dòmi. Li p ap leve nan kabann. Ebyen, e pa travay l te bezwen vre? Ah, lè m di, kisa sa ye? Li di, non, se labouyi w te vin fè. E m di, o, bannann gwòs bòt pa t, bannann gwòs bòt, yon labouyi bannann gwòs bòt ou pral fè. Pou achte magi djondjon, pou achte pat tomat, pou achte bè pou met ladan l. M di l poko wè bagay sa. Li di wi, se kote m sòti a, se konsa nou konn fè l. M di non, sa pa kapab. Li t ap chanje l koulè. Li t ap chanje l koulè. Kounye a apre, m di bon. M di ale pou achte yon pwason woz pou ka fè manje pou 2 sitwayen m gen k ap vin lakay mwen. Sa w konnen l fè? L achte santi bon. L achte santi bon, l achte klowòs. Pou l fè klowòs? Sa pou l fè tout bagay sa yo w ap di a? Pou li tranpe pwason. E non kote l sòti, lavil li sòti. E sa fè m di, tank m pran yon moun lavil met lakay mwen, prefere ke m chèche yon moun andeyò. Moun andeyò ale li ou mèt wè yo lèd jan yo ka ye, men yo ka bouyi. Men moun lavil yo li se akoz m pa konn si se TikTok la ki fè yo, yo prèske fou, yo egare, yo pa konn anyen menm. Yo pa ka fè anyen. Bon m ka di w menm je yo, yo pa ka lave. Men yo sou moun. Men m di bon, m bezwen moun ki pou travay lakay la, m pa konnen si w prè pou sa. Oh wi, m dakò. Paske ou wè, ou deja wè kay la, tout sa pou w ta fè. Wi, m deja wè tout travay fanm m dwe fè. Ok, ebyen bon. Ou konnen kilè w ap vin kòmanse travay la, ou si w ap kòmanse kounya, ou konnen. Ebyen ou konnen m pa t jwenn travay, m te nan mizè. M gen fanmi m. Kòmsi se mwen ki te manman yo, mwen ki te papa yo. Tout sa yo bezwen e mwen yo mande. Ou konnen m te nan travay, dèske moun nan mal, li pa byen peye m. L ap pede joure m, epitou chak lè m fè manje ba li, kòmsi se fanm li m te ye nan kay la, l ap bat mwen ankò. Oh! L ap bat mwen. Sa pa dwa, non, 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 sa pa dwa. Misye fè m pase anpil mizè. Menm fi a tou, dam nan tou nan kay la, y ap voye vaz pise nan figi m. Y ap joure m, y ap derespekte m, m pa timoun yo. Enben, se yon fanm Pòtoprens pou yo te ye jwenn. Plis ankò, sa k pi mal ankò, lè w tande y ap ban m sabò, lè w tande y ap ban m sabò a sandal ankò yo pran. Kout sabò m gen nan tèt. M pa ka sipòte. Kounye a m di sa e twòp, m pa rete avèk, e pa rete m rete a moun nan, e travay m ap travay, m pa ka rete anba bouch moun nan, moun nan ap derespekte m. M oblije met kò m deyò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou ka travay la. E m pa di w konbyen w ap touche, paske premye fi a ki t ap travay la, ki te vini pou te travay la, m te gentan fè pri ansanm avè l. Men sa ban m yon egzanp. Kounya, se lè w kòmanse travay, sans mwen w travay la, sa w dwa touche a pou w touche l nòmal. M pa bezwen sa k pa pou mwen menm. Pou sa m sèvi. Ebyen m mèt kòmanse al fè travay anndan chanm nan? Wi, ou ka kòmanse. Ou ka kòmanse. Fòk ou pa mesye a vire. Wi, se kiyès? Oh, m rive wi. Oh, ou mèt antre wi. Kijan w ye la? M la, m pa pi mal. Ou anfòm? M anfòm wi. Wi, kounye a wè son fi ki lakay la. Kenpòt sitwayen rantre la fò gen fi ki ap travay lakay la. E aprè se pa fanm Pòtoprens k ap travay lakay la la.